Li jwenn plas la, li pral bay plas la. Ou di non, kòman pou fè ba li l la, se ou pou yo ba li l pito. Èske ou ap toujou rete grangou? Se yon moun ki anbisyez ou ye, ki jalou ou ye. Epi ou sot fè ripòt polis pou mwen. M sot fè ripòt, salòp. Kwè nan tèt ou, kraze bèt ou, epi kenbe tèt ou. Ou di kraze bèt? Kraze bèt ou. Ki bèt li ye, bèt lavi a? Tout! Pa gen sekrè non bagay la se kwè nan tèt ou, kraze bèt ou, epi kenbe tèt ou. Ou di kraze bèt? Kraze bèt ou. Ki bèt li ye, bèt lavi a? Tout! Lè m di kraze bèt ou, entèlektyèlman palan tou, kraze bèt ou, paske se yon bagay ki pral mete w nan, paske aprè la mizik, gen moun nan. Donk aprè mizik lan, n ap jwenn yon lòt Rutshelle ki ka petèt ap pale ak moun, k ap fè de konferans tou e tou. Donk sa vle di ke kraze bèt ou, kenbe tèt ou, epi sitou kwè nan tèt ou, paske biznis sa, se yon biznis ki fèt yon jan. Sa vle di depi yon fanm ap vini ladan l, gon pakèt ti tagèt ke w ap jwenn. Se kwè nan tèt ou pou w pa kite sa y ap fè yo rive sou ou, epi aprè la ou epi tout bagay ap vin pi fasil kwa. Se kesyon sa m poze chak atis ki la a. Gon gwoup moun k ap gade w la, pa menm ka danse w, ki pa ka chante w, men se yo ki met Rutshelle kote l ye an, y ap mouri la pou Rutshelle, yo pa menm ka jwenn li menm. On mesaj pou moun sa yo ki an Ayiti sitou. M ap di yo konsa kenbe rèd pa moli paske sa yo santi a m santi l, m grandi, leve, m fè tout afè m Ayiti donk sa vle di ke mwen s on moun ki byen plase pou m konprann jan sitiyasyon an ap frape tout moun anba a e fanmi m anba a donk mwen vle di yo konsa kenbe rèd pa moli Rutshelle la la, Rutshelle la ap vini pou ou paske se ou k fè Rutshelle si pa t gen Ayiti si pa t gen ou menm fanatik Rutshelle an Ayiti jodi a pa t ap gen Rutshelle 10 ans plus tard donk mwen vrèman grateful paske mwen gen moun sa yo ki konstwi moun sa a ke n ap gade la jodi an. M te ka gen tout talan k egziste men depi Ayiti pa t dakò m pa t ap ka rive kote m ye a. Donk Ayiti fè m atis mwen ye jodi an e se sa k fè ke m pa ka tann pou peyi a, pou m pran yon souf nan peyi a epi pou m desann pou m al di Ayiti mèsi pou atis sa, mèsi pou fanm sa e mèsi pou tout sa ou ban mwen kòm eritaj. Gade, m pa vle moun fou pase m non. Kite m prete w li. Manman foulay. M lakay mwen, m nan machin mwen. W ap di manman foulay, ou serye? Ou grangou? Oubyen se yon w ap pale tenten? Kote w soti la? Kote w soti chyen? M gen 900 moun anba live mwen. M ap pale a zuzu m. Se sa w te di m. Lè w di sa, makomè m nan machin nan di, oh! Li ta fè. Gwo bagay sa pou lap tiye moun konsa yo tap gentan aretel. Epi lap manje. Lap manje. M rele Rachelle. M di tande koze menm jan w te tepe lè map pale a Rachelle la m tepe djòl ou. Men m pat fèl paske m ta pral fè moun tande non paske m pa dèyè atis ou an. Ou wè m gen foli atis, ou wè m se porteuse de valise, m plen valiz wi. M pa porteuse de valise, m plen valiz. I have valise. That's my bag. Ou wè m se porteuse, ou wè si sa pat bon li tap gache deja. 4800 dola. Ou konnen m son frekan. Bon m ale nan Christian Louis Boutin m fè w kado yon sandal 1000 konbyen dola. Ou konnen m pa pran, m pa met rès. Ou fin pale kaka avè, ou fin rakonte m tout kaka sou grimèl ou an. Epi lè w fini, w al rikòde m pandan inèdtan edmi. Pou fè l tande jan m ap lonmen non l e tout sa m di yo se yon verite yo ye. Se ou k sanwont e mwen k pou ripòte w. E ou konn sa k fè m frape w sa, ou konnen m p ap repete l. Paske m pa stil moun rès moun, m pa, m janm nan moun, m janm nan santi bòbòt ap vin rive nan salon m. Pou tout vi m, tout moun ki konnen m, m an bon similòm ke m ye avè l. M gen fiyèl mwen, metrès Dantor, ki se mwen k marenn li. M pa al lakay li 10 fwa. Tèlman m se yon cheminay ki pa kwè nan mache kabann. Cheri se yon bagay m renmen anpil wi. Se, m tankou yon moun ki gen foli bouzen. M ap mache, men kote m ap mache, ban m montre zuzu yo. Lè m ap antre nan kot mwen avoka, m wè polis. Mezanmi! Jan m renmen polis bay sa. Kite m montre zuzu yo jan m fè. Bon kaka. M tankou yon moun ki gen foli bouzen wi. Lè m ap vini, valiz la kanpe nan men, zo pye tou chèch. Epi m ap mache. Pou m ap tòde, tòde, le tordur du corps, m ap kenbe valiz an bò, oubyen kenbe men. Gade koze. El furandado del pieda, el tòde le kò, el virando pa la ki wi. Lè m bouke pale fransè lè m wè moun sa yo. Lè m bouke pale anglè m pale panyòl wi. Yo siendo la necesita porque merde. M te fè w vin pale la. E la w te vin pale a? Men kote w te vin pale a? Tout kay mwen gen audio recording. Gade, tout la gen kamera. Brens Smart mete pwen. Tout la. Brens Smart mete pwen. Ou wè jis kote baryè blan rive a? Pi depase machin nan ale. M genyen l. Depi w ap vini nan kafou a la, yo gentan wè ki machin k ap vini. Gade tout kay mwen men yo. Kamera, kamera. M gen ki menm enstale nan pye bwa. Yo pa konn yo. Tou piti tankou son ti zwit. Brens Smart mete l. Si sa son legliz, al pi rèd pa son legliz cheri. M ta mande Bondye pou gen legliz la. Ban m vire l byen pou wè legliz la. M ap mande Bondye. M ap mande Bondye pou gen legliz sa. Men li. Men legliz sa. Priye Bondye. Mande le Seyè pou l ba w legliz sa. Legliz sa Natacha achte l lè l gen 21 an. Ta pral gen 22 zan. Se pa Facebook, se pa TikTok. Byen gade legliz la. Anndan legliz la gen pye mango, gen pye zaboka, gen pye seriz, gen pye lalwa, gen remèd pou sida, gen remèd pou kansè la. Gade, ou wè legliz la? Wouch! Men legliz la, lakou legliz la bèl. Sa se dèyè pye zaboka a. Men legliz la, men kote l fini. Gade, byen gade. M fière de li paske sa je l'ai acheté avec la sueur de mon front. M son manman eso, m konn fè eso byen, m fè ti eso, m antre nan gwo eso nan men frè Asèn, yon frè k legliz la ki la jiska sèt dat. M pran 2 men pou 15 mil dola, fè 30 mil dola, m bay depozit sou machin, sou kay ti machin, machin zuzu a, m bay depozit. Byen gade, byen gade. Ah. Gade, gade legliz la byen. Èske w posede legliz sa? M fyè de li paske se li pa m. Men li. Ou wè legliz la? Men li. Men legliz la. Ti koze a li, m te di wouf la pa t bon. Li bliye si e nan peyi etranje m ye, si asirans lan gen pou l te ban m kòb pou ranje l. Paske l te bezwen joure m pou l fè m konnen men li poko janm moutre m kote kay pa l la ye. Hum! Men mwen, 820 mil dola, si m te gen foli, si m te gen, si m te foulay, m gen kòb pou m achte yon, pou m bay depozit. Nenpòt 100 mil dola w bay se yon kay milyon w ap achte. M ka pa ka dòmi lannwit, m renmen dòmi. M ka pa ka dòmi nan nwit, men m renmen dòmi anpil. Ou vin lakay mwen, ou vin rakonte m kòman moun yo bezwen mete w nan biznis. Ou di yo pa ka dòmi. Ou di lè y ap voye montre bwat, yo di men bwat a prale, men bwat a prale. Woy, bwat a prale, bwat a prale. E manti, pifò se bwat vid. Se ou ki te di sa devan mwen ak zanmi m nan, pwofesè Atis Toussaint te nan machin nan, ou te ladan l tou, nou pral depoze pwofesè a. M pa t ap vin fè ti manti sa avè w. M pa gen anyen m di sou ou ki manti. Bon, gon lè m tèlman w ap voye monte, epi w pa pran lòt moun ti jèn nan laj Jeffry. Gon lè m pè, m di mezanmi m pran Jeffry tou. Non Jezi, m ap gentan di Jeffry non atansyon, atansyon lougawou a. Kendji gon jan li di yo bèt a kòn nan. M di li p ap ka fè m sa non. Mawou imilye w paske l konnen w malad. Imilye. Se mwen k kanpe pou tout gwosès ou. M di moun se nan sèks gen bagay yo pran. It's ok pou m pote krache vomi. W ap vomi, ou salòp, ou pa fè twalèt, koko w santi pipi. Gade m pase rik 20 tan de sa, m pase mizè. Gon lè m tèlman wè w plimen nan figi w m kanpe. Paske m poko janm pè je pou m kòche tèt. Lè w wè moun fon tenten m ka pale avè w. M tèlman wè w plimen se jèn gason desann Ayiti pran sa, kraze Sendomeng, pran adwèt, pran sesi. Epi m di s on revanj w ap fè. M pa t di w sa. Al kanpe devan lwa w yo, lwa m tande w genyen, lwa lachanm, lwa kaka, lwa fuck you, al mande si Natacha pa t di w sa. M janm pè je pou kòche tèt. Kouzin mwen vin devan m. Kouzin mwen vin devan m. Woy! Woy! M ap tiye madanm nan! Li fè bouzen sou mwen! Ey fout m ap tiye madanm nan! Je viens de tousser. Alice. Woy! Madanm nan m di ki Ey! M ap pral kote sè an fè sè an ti. pale, pa poze tèt. M di twòp de. Epi poze fè bouch li bak. M di bon ou se neglijans ki fè ou pa gen 4 timoun ou menm se bouzon ye. M di mwen sèl mwen konnen 4 nèg. Epi m site non yo. Entèl, m pa gen moun non m pa ka pale avè. M poko janm fè zye pou m kòche tèt. M di entèl, m di entèl ti mennaj timoun, entèl ou di dous. M di entèl ankò epi m wè chalè k te gen nan telefòn nan kòmanse desann. Epi m di entèl, m di sa fè 4, m di san konte lòt ti zanmi yo. M di sa vle di e 5 vo fè bouzen? M di gade pa fout nonmen non sen an tande. Paske sen an pa bouzen menm jan avè w. An li pap ka tiye m di men non. M di ou se paske w konn bon grenn. Ou konn se ou soti nan fanmi fanm chay menm jan avè m. Ou konn tout bon grenn depi w fin fè bagay ou vale gloup epi jèm nan pete desann. Ki fè ou pa fè menm 6 timoun. Paske ou te ka fè pou jan w fè dan la repiblik. Epi li di m, enben oke, enben si sen an pap ka fè humm. Enben, enben m ale. Epi l ale tou dousman. Sa vle di m poko janm pè moun. M kanpe nan entènèt m di w m gen, si m gen 4000 fanmi, si m gen 4000 fanm nan fanmi m, yo bèl anpil. M gen 3000, se sa ki gen gwo bouda kote grann mwen yo ki pran bèl bouda, bèl fòm Gloria. M gen 1000 ki pran bèl figi w an men fòm dèyè plat. Ka gen 400 sèlman nan 4000 lan ki pa bouzen, mwen menm m se 400 tièm nan. M pa konn si se paske bòbòt yo gwo ki fè yo bouzen konsa. M pa konn si bon pou mwen m bò pa m. Alò pou ta vin kanpe pou vin pale, pou vin di m koze w, epi lè fini epi se sezi w bezwen fè m sezi oubyen oubyen m pa konnen. Lè w di w al fè ripòt polis pran sa vle di s on manti m ap fè, m ap fè yon defamasyon? Ou seryez menm si yo ta di w sa pou ta di non pa okipe kaka. Ou fon aksyon jan w fò sa. Ou panse ou gen 100 kouto fama sou yo ou koupe bonbon ou koupe pwazon. Pa fè m bagay konsa.